Les amis de Kesson, bonsoir. E yon gwo salitasyon pou tout zanmi Kesson yo. E nou wè sa fè kèlke jou, kèlke semèn, pou n pa menm di kèlke mwa, depi ke mwen pa lage anyen, mwen pa poste anyen. Mwen pa bay enfòmasyon, mwen pa fè pyès piblikasyon. Jodi an, e aprè anpil anpil e diskisyon avèk zanmi yo, mwen vini la pou m montre ke e nou la, nou la, n ap travay, e nou pa dekouraje. Poukisa m di nou pa dekouraje? E mwen sonje m te fon pase nan fèt ayisyen e Brasilia yo, nan jou k te 24 lan. E mwen te rankontre yon zanmi ki di m konsa, ki sa k pase, èske se dekouraje m dekouraje? Misye t ap eseye ban m kouraj pou di m pa dekouraje. E men m te eseye di zanmi an ke nou menm nou pa, e pa dekouraje, nou pa dekouraje. Bagay ki rele dekouraje a, li pa nan vokabilè nou. Ok? Donk nou pa konn dekouraje. Tout sa n ap fè, nou devwe pou ke nou fè yo. Men, erezman, m te toujou di, m te toujou di nou ke mwen menm, mwen pa yon youtubè, ni yon facebookè, ok? Mwen jis yon moun, m vin ak enfòmasyon lè ke m kapab, m vin ak enfòmasyon pou nou nan moman ke m kapab. Donk, se pa yon pwofesyon, mwen pa fè sa kòm yon pwofesyon, paske pwofesyon nou se antreprenè, n ap travay, nou kontinye ap travay, nou travay lajounen tankou lannwit. Donk nou pa genyen, nou pa gen ase de tan pou ke nou vin pèdi sou Facebook oubyen sou YouTube. Ok? E men m te toujou di tou ke si genyen yon nouvote m ap vini ak enfòmasyon. M pa ka rete m ap envante koze pou m ap vin bay sou Facebook chak jou. Donk, si n ap gade la, si n ap gade dèyè m nan la, n ap wè la, sa pa menm mwatye nan diplòm ke m gen. Majorite sa yo se diplòm ke m pran nan Brezil la, san konte sa m te gentan pran e nan lòt peyi tèlke Repiblik Dominikèn, ke m te viv, m etidye Repiblik Dominikèn. Donk sa yo pa menm la menm, se paske nou pa ka poste, nou pa ka mete tout. Donk ki fè w wè se sèlman sa yo la ke nou poste. Sa vle di m pa ka gen tout diplòm sa yo nan men m, epi pou ke se sou Facebook m ta va vin envante pawòl chak jou. Èske n konprann? Donk, si nou wè ke mwen pa vini avèk enfòmasyon, mwen pa vini pale, se pa paske nou dekouraje, men se jis pa gen nouvote, nou p ap pale. Si bagay yo kontinye menm jan. Nou wè anpil Ayisyen k ap bay manti sou nèt lan, nou menm nou pa chwazi rantre nan manti, nou chwazi rantre nan bagay ki pwòp, nou chwazi bay verite. Si w vle kwè nan nou, w a kwè, si w pa vle kwè tou, nou pa ka fè anyen. Donk, jodi a, mwen gen 2 Ayisyen ki entèwoje mwen sou yon sijè ke m deside vini pataje. Kòm mwen menm m toujou bay alèt pou tout Ayisyen, sitou Ayisyen k nan Brezil yo, m toujou bay yon alèt, alèt wouj, sa nou rele alèt wouj, pou ke nou pa tonbe anba men yon seri de moun ki di ke yo kapab fè sa, yo kapab fè sa. E plizyè zanmi voye postaj pou mwen. Ok, m gen 2 bagay ke, m gen jiska 3 bagay ke m pral di la. Men premye sa m pral di an, gon Ayisyen ki rele m ki di m konsa, èske m ka fè l jwenn yon viza Brezil? M reponn, mwen di Ayisyen an konsa, mwen pa anbasad, m pa ka fè w jwenn, m pa anbasad Brezil. Se anbasad Brezil an Ayiti oubyen anbasad Brezil ki deyò peyi a, se yo ki ka fè w jwenn yon viza. Epi menm kote a misye poste yon viza, yon bagay pou mwen, li poste l pou mwen, li voye l pou mwen, li di m men yon ajans ki pwomèt l ap ba moun viza Sendomeng, viza Meksik, viza Brezil, viza, m di a, men si nèg la li menm li se anbasadè peyi yo, petèt li menm li ka fè l. Men mwen menm m pa ka fè l. E misye kòmanse voye postaj yon bann nèg ki di yo gen ajans. Gen youn nan nèg yo ki menm di konsa ke o y ap fè w vini Brezil san viza, san viza Panama e san viza Brezil, vòl dirèk. Zanmi m, ban m di nou yon bagay. Ban m pale ansanm avèk nèg ki di yo gen ajans yo. Ou menm ki se zanmi m, ou menm ki se zanmi m, m ta swete ke ou pataje mesaj sa omwen ansanm avèk kèk nan yo. Sa m pral di la, m konnen anpil nan nou n ap tann se lè ke nou pran nou kou pou ke nou ka di a Kesson te di sa. Nou tout, nou, m konn anpil Ayisyen se konsa. Men, kite m di w yon bagay. Se vre ke kreyòl se nou pale kreyòl, se Ayisyen k pale kreyòl. Men m vle di nou yon bagay, ke ou wè lè w ap viv nan yon peyi, w ap poste bagay, men gen moun ki kapab entèprete l, ki kapab konprann sa w di a, epi sa w tande yo ka gen pwoblèm ansanm avè l. Ayisyen yo, yo lage enfòmasyon toutouni sou nèt la. Lè m pale yo di sa yo, sa k nan ide yo, jan yo vle. Pa egzanp, nèg la di w konsa l ap fè vini. Imajine w yon peyi tankou Brezil ki egzije ke moun nan pou w rantre legalman nan avyon anndan peyi a fò w gen viza, lòt la di w konsa l ap fè w rantre san viza. Epi vòl dirèk. Lòt la di w l ap ba w viza touris, viza 3 mwa. Gen sa ki di w konsa y ap ba w viza 1000, 1000, 1000, 1500 dola ameriken, 1200, 1500 dola ameriken. Epi malgre sa w jwenn moun k ap ede yo pataje enfòmasyon sa. Alòske lè ke ou menm ou vini ansanm avèk bon jan enfòmasyon, bagay ke yo ka twouve yon pwofi ladann, yo jis, yo just inyore l. Zanmi an te di m konsa li wè ke enfòmasyon m ap bay yo, enfòmasyon, se mwen sèl ki bay enfòmasyon yo konsa. E malerezman ke l wè, yon Ayisyen ki di m sa, malerezman ke l wè, Ayisyen yo pa twò, ebyen, pataje enfòmasyon m yo. Mwen gen gwoup, pwòp gwoup WhatsApp mwen k rele Les Amis de Kesson. Ok? Gwoup Les Amis de Kesson ke nou konsidere se yon gwoup ke m pataje enfòmasyon. Moun nan ou gon enfòmasyon, gon bagay ki ap bon pou ou, m pataje l sou li. Menm moun ki anndan les amis de Kesson yo pa fè ka de enfòmasyon ke map bay yo prefere ay pran enfòmasyon nan men moun kap bay manti. Sa pa regade m si w vle ret nan medyokrite w sa pa regade m. Men kòm m toujou di sa la ke m pa gen tan m gen moun ki toujou ap poze m kesyon ki kapab ke m kapab reponn e kesyon yo la Mwen chwazi kreye chanèl sa pou m kapab pataje enfòmasyon yo avè nou. M pral di w sa. Nou wè peyi, peyi, se pa leta ki fè l, se pa gouvènman ki fè peyi, men se moun ki fè peyi. E n ap viv nan yon peyi kote ke e lajistis kont bagay ki rele kòripsyon an. Alevwa di w konsa pou m ta parèt pou m ta di yon moun konsa ban m 1000 dola, ban m 1200, 1500 dola pou m fè w jwenn yon viza Brezil. Premyeman m s on kòwonpi, ou menm ki vini ap ban m kòb sa pou m achte la ou s on lòt kòwonpi ankò. Mentnan, si an ka ou. Ou ta vin gon pwoblèm ki kote ou prale? Sa se dezyèm bagay. E map di gen anpil ayisyen, gon bann nèg ki gen ajans de vwayaj la, nou mèt tann yon, nou mèt tann to ou ta, gen nan yo kap anba kòd isit Brezil. Paske gen twòp blofè, gen twòp, gen twòp ti blofè kap fè moun e pwomès kap poste kenpòt bagay sou Facebook an pansan konnen se sèl ayisyen kap konprann yo. Enben jodi an m vle di w konsa ke gon seri nèg kap poste sou Facebook lan la, nou mèt tann to ou ta federal polis federal nan Brezil yap mete nou anba kòd. Paske nou ti vòlè twòp. Nou pa ka pwomèt moun, ap ekri sou tout rezo sosyo nap pwomèt moun ke nap fè moun rantre Brezil ilegal, ap pwomèt moun ke nap ba moun viza. Nou fè paspò, nou di nou fè paspò, nou di nou bay viza, m pa konnen si nou anbasad, kisa nou ye. Nou di nou fè tout. Epi, sa k pi mal la, on nèg onèt tankou m, on nèg ka kanpe pou w ap di m konsa, pou w ap rele m, pou w ap di m èske m nan bagay sal sa yo. Ban m di nou, m pa ta pral lekòl Brezil. Si m te vle rantre nan bagay sa yo, m pa t ap gen diplòm sa yo. E m ap di nou, m di nou sa yo, sa pa menm mwatye nan diplòm ke m genyen, kantite m genyen. Paske m se yon moun ki okipe tan m nan fè bon bagay. M etidye online, m etidye, m etidye, e, de. Fizikman, nan sal de klas. Donk, mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk etid. Etid, se yon zouti ke m genyen nan men m pou m kapab travay. Donk, mwen vle di nou, Kesson pa rantre nan bagay ki ilegal Brezil, paske nou, si nou te rantre, si nou t ap rantre nan bagay ki ilegal, se pa chemen lekòl nou t ap chèche. Nou pa moun ki medyòk. Nou se moun ki konn ankouraje bagay ki bon e se sa k fè m toujou ap ankouraje Ayisyen pou Ayisyen an kapab fè sa ki bon anndan peyi a pou kapab gen valè. Lòt bagay ke m ap entèwoje, m ap di nou sa, m ap bay nou yon alèt. Gen yon bann nèg k ap di nou y ap fè nou pase pa Sirinam. Mwen menm m pa grave moun, m p ap grave moun pou m vin avè l pou m di nou men temwanyaj moun. Ok? M pa konn pi devan si m ka fè sa, men pou le moman m poko sou fè sa. Si m t ap grave temwanyaj oubyen m t ap vin ake moun pou nou te tande. Donk sa ke Ayisyen pran, sa ke Ayisyen ap pase, mizè ke Ayisyen ap pase Sirinam pou yo rantre Brezil. Donk m panse nou tout nou t ap rete avèk bouch fèmen. Zanmi, m ankouraje w, fè bagay ki bon. Wè w vin Brezil lan la, si w gen, si w vle yon antreprenè, ou ka yon antreprenè. Ou ka yon antreprenè, yon moun k ap bay sèvis, yon moun k ap bay sèvis nan kominote ki pa bezwen deranje lòt moun. Ou kapab itilize sa ke w konn fè, sa ke nou rele bon savwa fè a. Donk ou kapab itilize li pou ke ou kapab fè siksè anndan peyi sa. E pa sèl anndan peyi sa, kèl kote w ye, kote w ye. Nou konnen Ayiti se yon peyi ki pwodui anpil moun ki pa serye, men Nou vle di w, lè w kite peyi w, ou vini nan lòt peyi, se chèche fè bon bagay. Chèche fè bagay ki dwat. Ok? Donk, mwen menm anpil Ayisyen k ap rele m sou kesyon, sou bagay ilegal yo, pa rele m paske m pa ladan l. Ok? E se sa k fè n ap wè, malerezman, m gen anpil moun ki genyen nimewo WhatsApp mwen, WhatsApp pèsonèl mwen. Gen moun ki voye mesaj pou mwen, m gade mesaj la, menm reponn m pa reponn nou. Ok paske poukisa m pa reponn ou donk m wè ke ou son moun depi nan kesyon ou poze a depi jan ou bay ou son moun ki medyòk yon moun ki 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 ke m te ka di w sa son w kowonpi donk mwen menm m pap menm reponn ou moun nou la pou ke nou oryante ayisyen pou n bay konsèy. Donk m ap toujou vin la pou m ba w konsèy, pou m di w men ki chemen, men ki sa w ka fè, men ki sa w ka fè. Si w rele m ou vle mande m konsèy, m ap toujou la pou m ka ba w konsèy. Men eksepte, pa rele m nan bagay. Lè w bezwen fè yon paspò ann Ayiti, pa rele m pou di m ou bezwen fè yon paspò Ayiti. Lè w bezwen achte yon viza de yon peyi, pa rele m nan bagay sa yo paske mwen menm m pa rantre nan bagay sa yo. Dakò? Donk, se sa ke m te gen pou m di nou. Lè nèg la kanpe, l ap di w konsa, l ap fè w rantre Meksik, l ap fè w rantre Brezil, l ap fè w rantre bagay. Se pou w konnen èske, kòman nèg sa l ap fè w rantre a? Kòman l ap fè w rantre? M panse se sa m te gen, kòm nou konn videyo m yo pa souvan long, m pa vle fè yo twò long. Donk, m swete Ayisyen nou pran prekosyon. Youn epi yon lòt bagay, se ke sou kesyon vwayaj yo, nou wè anpil lòt peyi ap sere boulon Ayisyen, sa k ap mande viza, sa k pa t konn mande viza, k ap mande viza, bagay. Se paske yo vin dekouvri ke Ayisyen an twò tizè vwayaj, Ayisyen twò renmen vwayaje. Oubyen nou te kapab di w, Ayisyen an, li tèlman dezespere pou l vwayaje, lòt peyi yo vin konprann nou, enben yo di an nou bloke Ayisyen yo, oubyen an n fè kòb avè yo. Zanmi, m ap toujou la. Si w abòne ak chanèl nou, ou ka toujou montre nou ke w apresye nou. Ou ka toujou pataje enfòmasyon sa yo ke m sot bay la, alèt sa ke m sot bay pou tout lòt Ayisyen yo. Ou ka toujou fè l, epi n ap toujou vini, vin kominike avè w nan lè ki nesesè, nan moman opòten pou n kapab pataje enfòmasyon avè w. Mèsi! Babay! A la pwochèn!